Hello, hello. M ap montre nou kòman m pral fè yon perik, yon perik afro anfèt. Sa se egwi, egwi kwochè m ap bezwen pou m fè perik lan. Sa se bone, bone pou m fè perik lan anfèt. Gade l byen, ou kapab itilize bone ou vle, mwen menm se sa m te renmen, li menm mwen te achte. Sa se alonj lan, alonj EZ, m pa konn kòman ou rele l ou menm, mwen menm se EZ, lè m al achte m toujou di m ap achte alonj EZ. Gade l byen, nou pral fè perik lan. Sa se alonj lan. Ok, ok. La mwen retire alonj lan nan sachè a. M pral retire alonj lan anfèt. M pral retire alonj lan. Pou n ka wè kòman alonj lan ye pou moun ki pa konn wè alonj sa. Se alonj sa ou kapab fè penyen fo lòks avè l, ou kapab penyen l konsa. Ok, men ni. Vwala, regardez. Gade byen timoun. Ok, la m koupe yo, m koupe alonj lan an 2. Ok, m koupe l an 2. Paske l t ap twò long si m te kite l tou long. M koupe l an 2. Regardez. Ok. Sa se bone a, m pa t gen tèt mannequin. Tout kote m pase m t achte tèt mannequin an, m pa t jwenn. M deside fè l nan tèt ti frè m nan. M mete bone a nan tèt ti frè m nan, anfèt. M kòmanse la. Sa a m te koupe l an 2 ankò. Sa vle di m te koupe l an 4 pou m te ka fè dèyè a pi kout. Ok, m te koupe l an 4, m kòmanse. La a, m kòmanse nan mitan cheve a. M kòmanse ap mete alonj. M kòmanse nan mitan perik lan. Ok, la a, m fin mete alonj, m poko defriche l. M fin mete tout kò tèt lan alonj. M poko defriche l. M poko netwaye l anyen.